egzanp, gen moun ki toujou ap di kot Bicha fè lajan l. An nou fè yon ti egzèsis ki byen senp. Ou pa menm bezwen rale kalkilatris, men an nou fè l nan tèt nou. Tonton Bicha, pri l varye an matyè de piblisite, paske ou konnen, lè ou reyisi an Ayiti, se swa ou nan pederas, se swa ou pran pwen, se swa ou nan dwòg, se swa ou nan vòlè bagay moun. Se sa y ap panse. Sitou si se yon ti nèg nwè ke w ye, Guy Wewe pa ka fè lajan legalman. Donk, an nou fè bagay la a nu la kounye a. Tonton Bicha, pri li pou yon kontra piblisitè d'une année, li varye antre 20 000 dola e 46 000 dola ameriken. US. US. Tout epòk sa yo n ap pale la yo a, mwen te genyen 19 konpayi. Wow. An nou pran mwayèn nan. M pa pale piblisite m, kòmsi kontra m gen 35 000 oubyen 30 000 oubyen 25 000. An n rete nan 20 000 la. An n al nan mwayèn nan. An n al nan pi ba. Pran 20 000, miltipliye l pa 19. Pa 24. Omwen ou ta fè 2 zan a chak. Ok. Pou pi piti m fè 2 zan a chak. Wi. W ap pran 1 ki gen yon pakèt zewo dèyè l. M pa wont di l. C'est un risque, mais il faut le dire. Wè. Ok? Donk. E gen de konpayi ou gen, ou fè plis ke 10 an avè yo. Valerio Canez, m gen 22 zan avè l la. Ou konn sa sa vle di? Wè. Ou konn sa sa vle di? Donk sa vle di lè yon moun wè yon atis genyen ti zo nan men l, oubyen nèg la deside l achte 3 Mercedes oubyen l bati yon kay, se yon merit. Men malerezman, moun ki pa byen enbi yo, kèt menn. A quelque chose malheureux, bon Bicha, paske ou se youn nan nèg ki te toujou di, yo te toujou di w chè. Donk si gon bri yo kouri sou do w nan lari a, Bicha chè. E m renmen sa. Ok. Men, se mwen ki fè pri m. L'art n'a pas de prix. E se sa k fè m ap di jenès lan jounen jodi a, pa kite pèsonn ki ap di w ke e se yo ki pou gen kontwòl ou. Pa fè tchoul pèsonn. Tankou mwen menm se yon ti nèg nwè, pa fè tchoul pèsonn pou m pa pral kraze yon lòt ti nèg nwè parèy ou. At the end of the day, se ou k ap wont. Y ap itilize w kòm etan des esclaves de maison oubyen des esclaves à talent, etc. Pèsonn pa ka janm di yo itilize m kòm esklav. M gon onè. E sa k fè w di w nèg Okap la frekan wi. Al li tout liv ki gen rapò avèk Henri Christophe, comme tu es du Grand Nord aussi, parce que c'est également ton papa, Henri Christophe. W ap wè ke nèg Okap la se nòmal pou l frekan paske l fò. Se nou k gen Septan, se nou k gen Tropicana, se nou k gen ASC, se nou k gen FICA, se nou k gen tout. E nou toujou number one nan tout sa ke nou ye. Donk, voilà pourquoi est-ce que M cheran, se vre, tankou anpil moun di. Men w bay rezilta. Men m bay rezilta. Men gen lòt aspè nou pou n touche nan karyè w, Bicha, ki ap fèt paralèlman, w ap fè piblisite, men anpil gwoup mizikal pral solisite sèvis ou, ou fè kanaval, ou toujou fè kanaval avèk Brothers Passi, ou fè kanaval avèk Djakout Number One, Djakout Mizik menm a lepòk. Wi. E donk nan moman kanaval tou ki jeneralman gen anpil kòb k ap brase nan peyi a, ou toujou la. Monchè, gon ti anekdòt ki pase nan tèt mwen. E sa a, petèt Don Kato pa t vle l sòti. Lè Don Kato mete m nan Brothers Passi, m wè m kòmanse ap vrèman popilè. M di, Brothers Passi pa bezwen peye m ankò. Kato kontan. Epi m di, men! Moun k ap pran Brothers Passi a, l ap peye Tonton Bicha apa. E alepòk, m te pli chè ke Brothers Passi. Sa vle di, lè yon moun pran Brothers Passi avèk Tonton Bicha, e tankou se 2 djaz ou pran. M pa konn si w konprann, non. Donk, ou te konn fè anpil pèfòmans live avè yo tou? Anpil pèfòmans live, sa vle di pou, lè w pran Brothers Passi, pou Tonton Bicha vin patisipe anndan Brothers Passi on stage, fò w peye m apa e m pli chè ke Brothers Passi. Gras a Don Kato, bien entendu. Ebyen, sa c'est une valeur. M sonje gon bagay ki pase nan FX Studio, studio Gilbert Bailly, se sa? Ansanm avèk Joe Doré, e sou Gran Ri a. E Ti Pouch di, a monchè, n ap anrejistre la a, e Bicha, fò ta ban nou yon vokal wi la a, paske nou gen kanaval djakout la n ap fè, fò ta ban nou yon vokal. Epi m di, misye pa gen pwoblèm. Epi Don Kato menm apèn l ap antre, li di, ki bagay sa? Kòman w fè di atis mwen an? M pa konn misye nan Brothers Passi. Kòman w fè di Tonton Bicha pou l vin mete vokal pou ou nan djaz ou brother? Pa fè m bagay konsa. Ti Pouch ak Don Kato manke batay. Mwen menm m kanpe, m ap swiv yo, paske menm separe m pa t ap ka separe batay la, paske m pa t gen fizik alepòk pou sa. Epi yo vin antann yo, epi m di Kato, non, men, kite m, kite nèg yo, m ba yo kout men an. Epi pale anpil, Arbestella, Easy One, Diamond D, bagay, epi tout moun, bagay. Epi mwen al bay Djakout kout men an. San peye. Ebyen, se akoz de Djakout ki fè ke Tonton Bicha vin rive New York City. Premye viza travay mwen, donk se te gras a Djakout. Gras a Djakout.